Nou deja konnen deja, non pa m se Nord Délicien, maestro gwoup konpilasyon Gopis. Hello hello guys, salut kòman nou ye? Non pa m se Joanel Joseph, manm konpilasyon Gopis. Bonjou, non pa m se Pierre Jolan, manm gwoup konpilasyon Gopis. Hello hello hello, non pa m se Erdelis Fedline, e manm gwoup konpilasyon Pou Kris. Bonjou bonjou, non pa m se Miseline Bastien, manm gwoup konpilasyon Pou Kris. Bon, jodi a nou pote yon gwo bagay pou nou, gwo sa nou t ap tann nan, sa fanatik yo t ap tann nan. Nou pote yon gwo news pou nou. Ki se kisa? Nou gen yon nouvo mizik k ap soti la pou 11 avril. 11 avril a 2 zè PM, tout moun rete konekte, n ap jwenn yon nouvo mizik k ap soti ki se Ann Ede Yo. Wi, jan nou di la, nouvo mizik la se, tit mizik la se Ann Ede Yo. Mizik nou tout t ap tann nan. Nou konnen tout kè fanatik yo pral kontan. Ou menm ki ap tann mizik sa, ekri nan kòmantè yes. M bezwen 100 moun pou k ekri yes. Si nou renmen pou mizik la soti, n ap ekri yes nan kòmantè anba videyo sa. Nou ka remake la, nou nan studio Acoustic Record Wanament. Se mizik la n ap prepare la. Mwen ban nou fon ti goute tou piti, tou piti. Si nou renmen mizik la, ekri yes anba videyo a. Si nou pa renmen l tou, ekri no anba videyo a. M rete kwè tout moun ap renmen mizik la. Se yon bèl mizik anpil moun t ap tann. M rete kwè tout moun ap renmen mizik la. N ap ba nou yon ti goute tou piti. Ann ede yo, ann ede yo mezanmi, ann ede yo. Bon mezanmi nou kanpe la, nou kanpe la, son ti goute m tap ban nou, m rete kwè tout moun ap renmen mizik sa. Ou menm ki renmen mizik sa, jan m deja di la, ekri yes nan kòmantè anba videyo a. Bon nou konnen 11 avril a 2 zè aprè midi, rete konekte ay sou chanèl konpilasyon pou Kris VL la, epi wap jwenn bèl mizik sa. Ou menm ki poko abòne, nou mande w abòne ansanm avèk nou epi pataje ak tout zanmi w fanmi w. Epi kite yon kòmantè pou nou de fason nou ka salye w tou. Nou ka salye w lè nap fè bagay yo. Kounye a konnen se.